Poze m kesyon. Si w pa ka poze m kesyon, ban m al ouvè pòt la pou ou, frè m. Hey YouTube, sa k ap fèt? It's your boy Sammy B99 aka SB9. Jodi a m fè nou yon lòt videyo ke m va pote lòt bagay pou ke se yon prank. Zanmi la, m vin kote yon zanmi, nou pral, nou gen pou nou fè videyo ansanm. So, n ap wè videyo sa anvan, apre nou fin gade videyo sa, n ap gade lòt videyo ke m pral fè ak zanmi mwen. Videyo nou pral fè a, nou pral poze kèk kesyon, so li p ap reponn kesyon yo. Men avan sa, m ap prank li anvan. Ki prank m ap fè? M ap di misye, yo, ou se yon tire, man. M ap gade reyaksyon l. So, ann gade nan videyo a kòman n ap wè. Nou pare? Ya, m prè, sa k ap fèt? Jakèt sa m t ap mete li. E Gucci ey! Pa bezwen fè tout djòlè sa. E pa la kesyon de djòlè non frè m, e Gucci l ye! Bon, m pa mete nou ankò fè twòp chalè, m prale nan machin nan. Ou byen? Yo, m vin sot travay, maten an avan m ale travay m benyen. M vini la m benyen, kounye a w mande si m benyen? Ah monchè. M tèlman menm m mete ka, memory card ki nan kamera, m retire, m ap retire, m ap efase, m ap netwaye l, apre n al fè videyo a. Kamera poko ouvri. Ah ben. Epi w vin chita. Non, m just chita koz m kite bagay la bay sou. Anvan m gon kesyon pou ou. Ki moun ki voye w fè videyo sa a? Menm konnen se yon mesaj tou n ap pote yo gen pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen konnen kiyès. Ki moun ki ba w kesyon yo? Kesyon yo? Ou pa bezwen konnen kiyès ki ban m kesyon yo. Se ke m te ekri kèk moun, mande yo kesyon. Yo ban m kesyon yo. Ou ka konn fò ti mete ti djakèt nan lava. Yo, ou byen vre? Oh. Non serye menn pou yon sant vre. Sorry si m di w sa. Yo, yo, mwen se lè wap pou yon sant, genlè e bouch ou twò pre non. Non m serye vre man. Yo, ret nan wòl ou e pa pa pran sant la. E mon blan m sot mete la wi. Pito m kite kach mwen. Nèg Goldsmith wi. Pito m kite kach mwen. Yo, serye man. Ah ben e kounye a wap al pran sant ou pral mete kach nen. Non, ou kwè m pral fè video a m pa mete kach nen an. Yo poze an de papa avè si m benyen an, poze bòs. Yo, m pa vle pou sa fò fò pase non. Non serye menm frè like. Ou serye? Fò pa son son bèl. Wè men kòmanse Yo, yo pa fè m sa papa, pa fè m sa. Ou vin lakay mwen, ou bwè dlo m, kounye a w ap mande si m benyen. M konnen vin la, èske dlo. Nan ki vè w sot vè la? Nan ete la. Nan ki vè w sot bwè la? Èske dlo a nan kesyon de benyen la tou? E dlo w bwè la, ok, m sot benyen tou wi. Ou pa bezwen mande si m benyen, dlo tete. Non, ou pa benyen, si w benyen. No, crystal water baby. I told you though. Yo, poze. Si w vin poze m kesyon, poze m kesyon. Si w pa ka poze m kesyon, ban m al ouvè pòt la pou ou, frè m. Si w ap mete m deyò lakay ou. Ou ka fè yon bagay ki pi senp wi man. Kòmanse fèmen laptop la. Debake w paske ou pa ka vin lakay mwen pou w ap derespekte m, frè m. Yo, se sa, ou se. Bon wap di m santi. M pa di w santi men lè ou ka. Oubyen kèk kout priye w bezwen, kèk kout bon lesan de Jezi nan mond w bezwen. Ok, se pa santi pafen, se pa petèt ka bay. Oh! Bon ou wè m santi bon ou di men ah monchè, m di w e bouch ou pre non, ale lakay w zanmi. Lè w pare wa vin fè videyo a. Yo wè m deyò lakay w. Al lakay ou mèt la. Lè w pare wa vin fè videyo a, wap di m santi. On prank wap fè ui men On prank? M pa nan bagay prank ni prank boss. M pa nan bagay prank, m pa nan bagay prank. Non, non, non. Kamera te ouvri wè gègègè kamera te ouvri. Kamera te ouvri. M pa nan prank papa gen prank w la. Ey YouTube, fanm nan pa santi vre menn. Ou santi bon papa. Epi pou chili ey. Pa bliye like, kòmante epi subscribe. Dim ki video, kiyès ou ta renmen m prank next.